Madam, mesye, gwo bonswa pou nou tout. Se avèk anpil plèzi nou antre lakay ou. E kòm nou konnen misyon l'actualité dans le monde, se enfòme de sa k ap pase a lechèl nasyonal e entènasyonal. Ebyen nou menm nou la pou n kapab enfòme w ke estati Richie ke kapra yo te mete sou plas ri 28 e 29 a, kote yo rele plas sa Place des Arts, ebyen jodi a la nou leve nou wè tèt stati an li menm li pa la. Alò nou pa konnen ki rezon ki pèmèt aske li pa la, men sa nou kapab di, nou pa wè l. Daprè sa ke nou menm nou kapab konstate nan sekans videyo an, ebyen stati nou te konnen an, e kapra yo te mete, nou kapab di 28 desanm ki sot pase la, ebyen jodi an la, nou pa wè l. Alò n kapab gade la nan plak la, e kisa plak lan te make. Konprann kisa plak lan te make. Ou menm k ap swiv, m swete ke ou pran sanfra w pou kapab li kisa plak lan te make. Alò ann gade la pou n wè. Ebyen nou kapab di sa se tèt stati an. La nou kapab gade byen. Yo retire tèt stati an. Alò, stati an pa la. Jan w ap gade l la, wè m vire, wè n vire tou won la, e stati an pa la. Alò, n pa vrèman konnen kiyès e ki komèt ak sa. Èske se ak mas yo kraze l oubyen ak kisa? Men la nou kapab di se yon estati ki te fèt avèk mab. Èske n manti? Ann byen gade pou n kapab wè la. Èske se leta ki retire l nou pa konnen. Èske si se te leta ki t ap retire l se konsa l t ap retire l? Èske se moun ki pa renmen Maestro Richie yo ki retire l? Bon nou kapab di nan sans sa li ta kapab parèt konsa. Alò n pran sanfwa nou pou n kapab ba w wè videyo a. Pa gen manti nan sa. E nou pa vle ou pèdi anyen. Alò se konsa plas lan li menm li te prezante. Se la stati an. Alò, lè Maestro Richie wè ke yo retire tèt stati an, kòman l ap santi l? Èske l ap santi l byen oubyen li p ap santi l alèz? Bon, n kapab di l ka pa santi l alèz. Men la sèl choz li te di yon bagay, e kite m pataje ansanm avèk nou sa ke l te di an. Alò, n kapab di, e lè yo te fè ekspozisyon stati an, alò l te di lòt fanatik atis yo prese prese, fè anpil prese, vin wè kòman nou kapab mete stati atis nou. Atis nou sou plas la, piske se plas dèza, alò nenpòt atis kapab la. Bon, sa pa pran anpil tan non. Jodi a, ki se 3 janvye, 3 janvye 2025 lan, li pa pran anpil tan non. Ebyen, li pa pran anpil tan, yo retire l. Alò, n ap fè yon ti bak, pèmèt aske yo kapab byen wè, paske n pa vle kite anyen pèdi. Pa vle kite anyen pèdi. Nou menm, L'actualité dans le monde, se misyon nou sa, nou la pou n kapab enfòme w de sa k ap pase e nan peyi Dayiti tankou aletranje. Nou pa vle rate absoliman anyen pou n pa enfòme w. La yo frape l, kapab gade la. La yo frape l. Konprann? Tankou se yon bagay ki rache avèk mas, konprann? Ba l kout mas jiskaske li menm li sòti. Alò, onè e merit a Jean Hérard Richard Ti Richie, maestro légendaire du groupe musical Klass. Bèl bagay, men malerezman, nou konnen ap toujou gen sa yo, pa vre? Paske nan lavi gen bagay ou pa ka inyore, ap toujou gen moun ki renmen w, gen moun ki pa renmen w. E se moun ki pa renmen w yo ka pral pèmèt ou fè anpil efò pou kapab kontinye viv. Ebyen se konsa madam mesye, n ap mande w rete konekte avèk paj la, nou la pou n kontinye enfòme w.